M gen enpresyon ou pa menm èm nan moun. Vwè w ta moun. Avè m ou konprann ou ka vin pale. Chache ran w tande. E apati de jodi an, m ap fè w respekte moun. Madam, ou fòl? Bon pa moun ou pral fè m respekte moun. Ey madam, kiyès ou ta pral bay kalòt la la? Fo limena. Ou resi jwenn yon moun tande, fo limena. Ou tap resi konn moun. Gad figi l, gad eta l. Epi w pa ta ale salòp, m ta fè w konn moun. Oh, a kiyès madam nan ap pale toujou la? Sa w di la? Kounya ti Mafi pa la, Ti Mafi tounen nan mòn la jwenn grann li. Kounya la si Ti Mafi te la, èske m t ap nan fè travay m pandan m met manje sou dife, se lè sa m ap netwaye chèz, m ap sesi, m ap fè yon pakèt bagay. Pou m al fè, pou m al ranje kabann, tout bagay sa yo. Lè Ti Mafi te la antouka, Ti Mafi te itil wi. Men kounya l pa la la tout travay yo sou mwen. Kounya la tout jounen mwen menm se pati, kite moun nan kay la kite manje, li pap fè anyen menm kabann li an li pap ranje se mwen ki pou ranje kabann li pou li. Mande m sa manman m ap regle nan lari a wap wè. Depi lè l fin pati la lap vini byen ta, lè l vini fòk li jwenn l ap ka fè manje, fòk li jwenn li fè travay. Bagay sa m kòmanse bouke ansanm avè l jan m wè la manman m genlè gen kèk nèg Wi manman m gen kèk nèg paske si l pa t gen nèg li pa ta ka chak jou pou l ap leve pati li pa bezwen konn anyen depi lè l kite manje nan kay la pou l ap ka fè humm antouka tout bagay se mwen pou fè l mwen oblije reziye m. Jan mwen wè la fò m ta chache yon lòt timoun wi paske lè m al lekòl kiyès k ap fè travay sa yo pou mwen? Li chita mache tout lasent jounen. L ap gen tan pou l fè tout travay sa yo? Di l pa degaje l li pran lòt timoun gen pou l retounen al dèyè ti Mafi wi. Bon kounya m gen tout bagay pou m fè jis m manke sèlman sik, mwen pral dèyè kòb la pou m te ka al achte sik la avan manman m vini. Kèt mesye m chita la lontan, m pral ale lakay mwen. Oh, sa k gen la menm? Poze menn, a pa janm wè w menm menn. M la, bon chita la pou mwen te menn, sa k pase? A ou konnen menn. Fon ti chita non menn. Ou al di m yon bagay la? A ou konnen menn, m gen kèk tan m pa wè menn. Pa di m atis w ap panse la non menn, sa k fè w vin chita la? Monchè kòmsi w te konnen menn. Chaje bay tifi sa fè w tris nèt menn. Manzè son fanm mwen renmen anpil li ye menn. Manzè se pa wè m ap di w sa menn. Gen anpil tan nou pa wè menn. Manzè kite lekòl la menn. Nou pa, li pa nan menm lekòl avè m ankò menn. L ap difisil pou nou wè kounya a menn. Chaje menn, epi manzè pa vle al lakay li menn, kòman w fè kwaze avè l menn pandan l kite lekòl la menn? Monchè genlè bò lakay li m ap chita chak jou. Kounya m ap kòmsi fon ti baz m pral bat m ap fè zanmi la menn. Pou m te ka. Veye lè l pase. Bay menn. Depi m wè l ap pase pou kò l li nan dlo l prale manman an pa la menn. Epi m ap pale ansanm avè l menn. Fanm m renmen anpil menn. Mwen konn sa k fè m pa fin dekouraje nèt menn. Manzè li te di m, li pa t vle di m wi nou renmen. Men nan fason m wè manzè te pale a, man, m met espwa kanmenm n ap renmen. Li mèt fè dezan m pa wè l, men n ap renmen kanmenm, baz. Men baz, w ap pran ti pasyans si e sa w di. Bon, e sa lavi a mande, man. M ap reziye m. Men m ap wè avè l kanmenm. Fòk nan mwa k ap antre yo la. Fòk ou avè l. Fòk m vin bò lakay li. M ta pito vin chita, man, fè jounen bò lakay li. M antre lakay mwen byen ta, baz. Fòk mwen avè l. Yon fanm m renmen, man. M mèt pa ka pale ansanm avè l, men depi m wè prezans li, m ap santi e li k la, man. Lè fini tou, man, ou pa bezwen fè anpil bagay non, man. Chache kote lekòl la. Chache kote lekòl la enpòtan tou, men ou pa konn si yo pa met siveye l menm. Pou si l ap pale avèk kèk moun menm. E pwoblèm nan sa menm. M pa manti vre non. Manman. M panse si w konn kote lekòl la, m panse lè yo kòmsi lage oubyen lè rekreyasyon, ou ka pase nan lekòl li a menm. Wi menn, men manman s on moun ki enbesil anpil menn. Li gen dwa kòmsi met pil ay siveyans la menn ap siveye tifi a menn. Fè m difisil pou m pale avè l menn. Tèt chaje. Si se konsa menn, ou gen pwoblèm wi menn. Pil pwoblèm wi menn. Men kote w ta prale la menn? A bò lanmè a m ap rive la menn. Men ann gaye ansanm non. Bonswa Sara. Bonswa Dafka, kòman w ye? M anfòm e ou menm? M anfòm, e bon m pa janm tande w Dafka. A ou konnen nou la pitit e pou ou m pa janm wè w, sa k pase menm Sara? M pa t panse sa pou ou non. Bon ou konnen pitit mwen la m pa mache akoz ti travay la m vin jwenn nan. Lòtrefwa m te wè manman w li te vin wè m lakay la e ou te voye l. Wi Sara, m te konnen manman m te vin wè w wi. M te gen pou m fè sa men akoz ti mafi al jwenn grann li, m pa t gen ase de tan pou m te vin wè w. Se sa k fè m pa t vin wè w. Oh, ti Mafi kite kay la Dafka, poukisa li kite kay la? Ah, nou voye ti Mafi ale? Poukisa Dafka? Kounye a gen bagay sa ankò? Timoun yo menm andeyò yo pa menm vle rete menm. Pou ki rezon nou oblije fè sa? Ti Mafi te frekan twòp. Si nou pa t voye l ale, Ti Mafi t ap bat nou nan kay la. Anfen, nou pa kapab avè l. Nou voye l al jwenn grann li andeyò. Pou sa Ti Ma kounye a la, li pral fè tout bagay yo, lave vèso, pase twal mouye, bale, fè manje. Men mala, an pasan tou, kote w pral la tou? M pral achte sik. Hum, si Ti Mafi te la, kounye a Ti Mafi ta pral achte sik la. Ou pa wè kounye a? Ebyen ale non manman. Hum. Oblije. Hum, e te konsa, ebyen ok. Dakò. Bonswa madam Jani. Bonswa Sara. Kòman w ye menm? M anfòm wi Sara, e ou menm? M anfòm wi. E Dayli, kòman l ye, li anfòm? Dayli trè byen gras a Dye. Dakò. Sara, ou bèl wi. Kote w pral la? Madanm mwen m pral wè w, madam Jani. Men vre Sara? A wi. E ou menm madam Jani? M wè w byen prese, anplis tou m wè w byen move tou. Sa k pase? Sara, m oblije pran lari an souvan, paske avanyè m kwaze yon dam ki fè m yon derespektan. Ki derespektan li fè w la menm madam Diallo? Kareman madam nan kwaze m nan lari an, m sonje yon fwa m te kwaze avè l deja, li t ap mande m yon sètèn dekou, yon enfòmasyon, sa vle di jan m te reponn li an, li fache epi pou l vin kwaze avè m nan lari an, li soti pou l bat mwen Sara. Li fè m kouri wi. Kisa w di m la madam Dialy? Li fè w kouri, sa vle di la madam Dialy, ou kouri pou dam nan, li kouri dèyè w tou? Humm anben l tap bat ou madam Dialy, anben madam Dialy m panse a epa li menm ki kanpe anfas mwen la, si madam Dialy dim li kouri pou dam nan. Madam Dialy, m pa konn ki jan de dam non, men yon moun tankou w pou wap kouri pou yon dam, bon an pasan, èske w panse nou ka kwaze ansanm avè l sou wout la? Wi Sara, m te oblije kouri paske m te ale pou m ba l yon kalòt, li kenbe men m mezanmi! Si m pa t kouri, ou konn kisa dam sa t ap fè m? Wi Sara, m panse n ap jwenn li sou wout nou. Ebyen madam Djali, marenn mwen enpòtan, men sa w di nou la pi enpòtan. N ap oblije retounen pou nou te ka kwaze dam nan paske derespektan sa, en en, nou p ap ka kenbe l. Ann ale madam Djali. Dakò Sara. N ap devan wi. Ann ale. Derespektan sa, madam Djali, ou pa aksepte okenn pyès moun fè nou li. Ah, men dam nan. Men dam nan kisa? Ou ka make mye pou ou? Madam Djali, eskize m wi, m ap resevwa yon apèl. Alo? Oh, kòman w ye, papa?